Bonjou, bonswa tout moun. And then, jodi a m byen kontan pou m pran yon ti tan pou m fè ti videyo sa. Yon fason pou m kapab esplike nou, ou konprann? De seri de bagay k ap pase Ayiti nan moman la kounya, m sispèk kòmsi m ta di w, bagay yo rive nan yon pwen yo vin pi mal ke jan yo ye a. Kòm se konsa l toujou ye, ou konprann? So, nou rive nan yon pwen la kounya kote foto sa la n ap gade a la, and then nou ka wè de jèn sa yo, yo jwenn yo mare, ou konprann, boule, paran yo ap chache yo, ou konprann, so, jan de bagay sa yo, si kòmsi m ta di w moun w ap tande yo, yo pa ka pa fè w mal. Si w gen moun anndan w, ou konprann, si w gen konpòtman moun tou. Men sèl sa m konnen, gon je ki wè e ki konprann, e k ap gade, ki wè egzakteman kisa lèzòm ap fè, and then kòman tout bagay ye. Paske nou rive nan yon pwen la, nou menm limanite, nou pèdi konsyans nou. Nou youn ap tiye lòt, e n ap tiye pwòp tèt pa nou, e nou pa menm rann kont ke se sa n ap fè. Paske si nou pran egzanp egzakteman kote nou sòti a, and then nou ka wè bagay yo pa nan plas yo. Ou konprann? Nou vin rive nan yon moman la kounye a, nou ka wè tout sa k pa bon se lakay nou yo voye l. Ou konprann? Epi, nan yon lòt bò, ou jwenn yon lòt depòte ankò ki rale zam li, ki tiye plis ke nenpòt 5 moun, nenpòt 2 lòt lopital. Jan de aktivite sa yo, epi se yo tou ou wè sou social media, and then ou wè moun ap pwomote, ou wè moun ap comment, ou wè moun ap share, ap pataje, ou konprann? Vrèman bagay kòmsi m ta di w ki ka ede nou sòti nan tou fè nwa sa a kote nou ye a. Nou pa janm kòmsi m ta di w jwenn moun pale de yo. E m ap di nou moman an rive pou nou pran konsyans pou nou foure l anndan nou, and then pou nou chache vrè direksyon nou sipoze pran ansanm avèk tèt nou. Ou konprann? Paske peyi sa a, lè n ap gade, si w ale kounye a la sou YouTube, sou Google, ou mèt annik just ekri Ayiti, sèl foto y ap montre w moun a zam sèlman, moun k ap tiye moun. Ou konprann? E nou rive nan yon pwen, e m pa menm kwè kòmsi m ta di w nou vin rann kont ke jan n ap fonksyone a, nou pa fonksyone tankou moun. E lè w gade nan tout peyi nan lemonn, se nou menm ki kanpe nan stil sa a, e nou gen lontan n ladan l. Ou konprann? E tout kote n pase n ap fè konnen kòmsi n ta di w nou se premye pèp nwa ki libere. Mwen konprann sa, men gen kèk bagay tou fòk ou konprann. Ou wè, yon peyi, medya a sipoze kòmsi m ta di w ap bay pèp li enfòmasyon li konnen ki k ap bon pou li. Men, depi konbyen tan nou menm Ayisyen n ap resevwa jan de mesaj sa yo? Ou konprann? And then nou wè kòmsi m ta di w yo pa pale de anyen ankò. Se politik, moun k ap tiye moun, moun k ap vòlè afè moun. Epi, ou konprann? Epi pale de bagay mizik. Epi that's it. E sa sèlman yo ban nou. Men li lè li tan kòmsi m ta di w pou nou fè yon lòt bagay pou tèt nou. Se youn nan rezon tou ki fè w wè mwen, m chwazi kòmsi m ta di w pou m chache bon jan enfòmasyon pou m pote pou jenès k ap vini an. Menm ke m konnen sa k la a deja li gentan ale. Paske pou mwen, m ap gade jenerasyon pa m nan, se yon bagay kòmsi m ta di w mwen, m wè k parèt totalman enfènal. E si w ap swiv byen, w ap wè nou rive nan yon pwen, bagay yo vin sitèlman twòp, yo vin sitèlman anpil. Ou konprann? Sa vin rann yon pakèt moun, menm pitit yo pa vle fè Ayiti. Ou konprann? Nou pa ka viv nan yon peyi konsa. Nou pa ka fonksyone nan yon sistèm konsa. Nou bezwen yon lòt vi, nou bezwen yon lòt aktivite, nou bezwen yon lòt fonksyònman. Paske, mwen m se yon Ayisyen. Ou konprann? Men, a 100 pou 100, m pa ka di w paske m ta di w m renmen jan peyi m nan ap fonksyone a. Ou konprann? A 95 pou 100, m ka di w m pa renmen anyen k ap fèt ladan l. So, pou jan de aktivite sa yo, kòmsi m ta di w sispann anndan peyi a. Fòk nou menm jenès la tou, nou adapte nou ansanm avèk yon lòt moun, ansanm avèk yon lòt sistèm, ansanm avèk yon lòt, kòmsi m ta di w like, fason pou nou viv antre nou. Nou pa renmen youn lòt. Nou pa sipòte youn lòt. Nou pa fonksyone an inyon. Sa nou mete nan mitan nou pou nou fè, se jis kanpe anfas youn lòt. Ou konprann? But sa nou pa konprann nan, se pou sa yo kreye divizyon. Paske tèt ansanm nan, si nou te genyen l, nou te ka wè bagay yo diferan. Men nou pa gen tèt ansanm vre. Ou konprann? Se yon bagay nou vrèman sipoze prete atansyon ansanm avèk li. Jodi a, rezon k fè m manyen tout branch sa yo, se youn nan fason tou pou nou ka kòmanse abitye ansanm avèk jan de konvèsasyon sa yo, paske se konsa m pral pale sou chanèl la, yon fason pou m wè si m te kapab ede de seri de moun konprann kijan pou yo fonksyone ak konsyans yo, maybe yo te ka mennen yon lòt vi ki totalman diferan de jan lòt moun ap fonksyone, ou konprann? Paske bagay yo pa osi difisil jan nou panse l la. E mwen rete kwè ke se nou menm ki pran l konsa, ou konprann? Paske lavi a pa difisil. Mwen panse se enfòmasyon nou manke ki koz bagay yo parèt nwa pou nou. Paske si n ap gade Ayiti, nou gen kouraj. Ou konprann? Si yo te ban nou travay, nou t ap travay. Men m pa kwè se travay nou bezwen. Nou bezwen pou je nou ouvri. Paske depi je nou ouvri, la a n ap vin konprann pou ki rezon k fè nou egziste, and then pou ki rezon k fè nou la. But anpil nan nou, se pa kòmsi m ta di w fè nou ta fè de seri de move bagay. Mwen panse kòmsi m ta di w se sa yo ban nou an, se li menm n ap refè e li menm nou remet deyò bak. Paske gen kèk bagay pou nou konprann tou. Tout sa nou wè, tout se enèji. Ou konprann? But si tout bagay se enèji, sa w fè se li w wè. Ou konprann mwen? Imajine w pran yon timoun ki gen 1 an pou rive 7 an. Chita, pran l, mete l devan yon TV, ba l gade bagay kòmsi m ta di w ki gen rapò avèk vyolans. Nan rive nan 18 an, ou pa ka expect pou w jwenn yon lòt moun diferan. Paske se kalkil sa yo, se vizyon sa yo, se bagay sa yo nou pa wè, nou pa prete atansyon avè yo. And then se yo menm jodi a la kounye a ki vin ap ban nou rezilta sa a la kounye a. Se youn nan rezon tou ki fè w wè m di nou, li lè li tan pou nou chanje lide nou, pou nou chanje jan nou viv, jan nou fonksyone, espesyalman ansanm avèk moun ki pre nou. Ou konprann? Ansanm avèk pwòp san nou. Pase, ou ka pran Ayisyen k ap viv Ozetazini, ni Ayisyen k ap viv Brezil, ni Ayisyen k ap viv Chili. Mete yo nan menm travay pou yo travay, yo p ap ka travay jan w panse a. Paske se yon mantalite nou gen lakay nou ki sipoze chanje. Paske fòk nou ede youn lòt. Fòk nou kolabore ansanm avèk youn lòt. Ou konprann? Paske mwen rete kwè nou plis fokis sou detwi youn lòt ke nou fokis sou konstwi youn lòt. E se yon bagay k ap bon pou nou, e k ap bon pou pitit nou, and then k ap bon pou jenerasyon k ap vini dèyè a. Pase bagay yo anpil, men bagay yo pa anpil kòmsi m ta di w pou sèlman Ayiti, pou lemonn antye. Nou rive la kounye a nou resi pran yon trap. Sèl espwa lemonn se moun kòmsi m ta di w ki gen je yo ouvri epi ki wè e ki konprann e ki ka di nou, ban nou bon jan enfòmasyon. Men sèl sa m ka di nou, bon jan enfòmasyon n ap chache yo, se anndan nou, nan kè nou. Paske Bondye pale ansanm avèk chak grenn nan nou. Ou konprann? Pwoblèm nan nou pa janm tande. Bagay yo si tèlman parèt verite pafwa, lè tèt nou, lè espri nou pale ansanm avèk nou menm, nou menm nou pa kwè sa. Men m ap di nou sa menm, si nou kontwole fason nou viv, jan nou fonksyone, n ap retwouve Bondye anndan nou. Li lè li tan pou nou konprann ki moun nou ye, poukisa nou vin la. Fòk nou reyaji nan yon lòt fason, kòmsi m ta di w, kote ke nou kapab kreye yon lòt Ayiti, nou ka fòme yon lòt vi lakay nou. Ou konprann? E m ap di nou, it's ok pou nou bay enfòmasyon, men kontwole ki jan de enfòmasyon n ap pataje ansanm avèk lemonn. Paske lè w pran entènèt, espesyalman Facebook, ou konprann, e m kwè YouTube ap travay sou sa tou, Nenpòt sa w wè w ekri an kreyòl, li ka translate nan nenpòt langaj. Ou konprann? So, fòk nou kòmanse take care fason sa yo, jan n ap pote enfòmasyon deyò tou, ou konprann? So, mwen, Kòsim nan di w, refleksyon pa m, mwen fè de jan peyi a ap fonksyone kounye a, nou jis pa pran lavi moun pou anyen. M twouve sa yon ti jan, ou konprann, raz, paske si nou nan 2020, nou sipoze konnen egzakteman ki fason pou nou fonksyone. Pèp la grangou, se vre. Pa gen manje, pa gen travay. Men m ap di nou still gen posiblite. Paske tout bagay yo se nan lespri nou yo ye. Ou konprann? Avèk teknoloji a la kounye a, nenpòt moun ka chita lakay li, li regle nenpòt bagay. Men sèl sa m di w ke ou p ap ka fè, se yon bagay negatif. Paske nan moman la, nou vrèman pa bezwen sa la kounye a. Ou konprann? Nan panse negatif, nan fè bagay negatif, gade kote nou tonbe la kounye a. So, m ap di tout moun mèsi. Kontinye rete konekte a chanèl la. Epi w ap jwenn nou sou Instagram, sou Chanje Lide w, Chanje Lavi w. Ou konprann? Nou toujou fè yon fason pou nou rete nan yon pozisyon ki pozitif, pou n wè si n kapab fè travay pa nou an, pou n pote yon lòt kalite mesaj pou nou, ou konprann? Paske bagay yo anpil, e fòk nou pale chak jou de lavi, de kòman nou ka pote yon chanjman lakay nou pou nou viv yon pi bon vi. Ou konprann? So, mèsi anpil tout moun.